Wi. Limyè kòmanse? Ok. Alo, bonswa, kòman nou ye? Kòman nou ye? M swete nou pa pli mal, nou anfòm. M swete tout bagay anfòm pou nou pa gras Bondye. Ok, kounye a jodi a nou tounen ansanm avèk yon nouvèl videyo pou nou vin pale ou de relasyon manman ak pitit, mère et fille. Nou vini pou nou eksplike lè ou menm ou manman, ou gen yon pitit fi k ap grandi, se pou fè tout mwayen posib pou devni zanmi timoun sa. Fò w pa kite timoun nan, lè li gen yon pwoblèm, se lòt zanmi k ap ba l konsèy, dèfwa se pa bon konsèy zanmi an ba li, se move konsèy zanmi an ap ba li, paske zanmi souvan pa dakò pou soti pi bon pase yo. Wi, mwen swete yon manman ki gen yon pitit fi k ap grandi, depi timoun nan piti, ou sipoze chache mwayen pou mennen rale timoun sa sou ou. Lè l gen yon pwoblèm, pa kite li vin dèyè eksplike w li, ou menm premye reyaksyon w se pou w joure li, se pou di l sa k pa bon jiskaske li vin pèdi konfyans nan ou menm. Lè l gen yon pwoblèm, se zanmi l al rakonte l. Dèfwa gen bagay k ap pase nan lavi pitit ou, ou p ap janm ka konnen l. Se lè swa timoun nan ta vin mouri, li devni yon delenkan, oubyen li devni objè seksyèl yon moun, ou menm ou la, ou pa janm konnen, lè sa l twò ta pou ou, timoun nan vin ap fè yon seri de bagay ke ou menm ki paran, kounye a w pral vin ba l pot chay, w ap di sa se yon ti pa bon, se sesi, men alabaz se ou menm paran ki reskonsab echèk pitit ou. Pa egzanp, lè w gen yon timoun, ou deja konnen gen edikasyon ou ba li a 5 an, gen sa w ba li a 10 an, gen sa w ba li lè l gen 15 an. Pa egzanp, yon timoun ki gen 15 an, ou pa ka pale avè l tankou se yon timoun ki te gen 10 an. Lè timoun nan gen 10 an, gen bagay ou ka di l, li pa wè l anyen, men lè l vin gen 15 an, gen bagay ou di l k ap fwase l. Se poutèt sa m ap mande nou paran, eseye evolye a pitit fi nou. Eseye konprann timoun yo. Lè timoun nan ta vin rive nan 15, 16 an, 13, 12 an tou l ta rele w, li di manmi m gen ti gason sa k ap koze ansanm avè m, premye reyaksyon pa la pou ba l baton, pa la pou joure l. Se pou mete l chita, pou fè edikasyon timoun nan. Yon timoun senpleman pa vle di ke ou benyen l, ou voye l lekòl, mètrès la ap fè tout bagay pou li. Non. Se pa konsa. Timoun nan gen pou li resevwa edikasyon familyal. Pou timoun nan resevwa edikasyon familyal, pa egzanp, lekòl la ap montre timoun nan konn li, l ap montre l konn ekri, demen si Dye ve pou l travay. Men, ou menm paran, ou la pou edike timoun sa a, pou bay timoun nan yon valè, pou montre timoun nan men sa l dwe fè, men sa l pa dwe fè, men sa ki pèmi pou li nan lavi, men sa ki pa pèmi pou li. Se sa k fè nou menm ann Ayiti kounye a, nou gen anpil delenkans se paske paran yo lage timoun yo pou yo fè nenpòt kwa. Lè yon lòt granmoun ta vin pote yo plent pou timoun sa, yo menm, pèsonèlman, yo pase timoun nan dèyè, yo joure granmoun nan. Mwen menm, mwen toujou tande manman m ap di konsa, lontan, pa t gen timoun, Lè w fè yon dezòd, si w al pote manman w plent, di tèl granmoun fè w tèl bagay, olye manman w ta mete w devan pou l ta al joure granmoun nan, li antre, li rekale w ankò devan granmoun nan paske w pa gen dwa pou te pote l plent. Se pou sa, m ap mande ou menm granmoun, m dakò avè w, tan evolye, bagay yo pa menm jan ankò, men toujou fè yon jan pou bay pitit ou yon bòn edikasyon kote l pase, Pou yo ka di sa se pitit madam entèl. Ou gen dwa pa gen lajan pou mete pitit ou nan yon gwo lekòl. Ou gen dwa pa gen lajan pou bay timoun nan sa l ta vle. Men meyè sa, meyè bagay ou ka kite pou yon timoun, sitou pou pitit fi w, se edikasyon. Edike timoun nan moralman, edike l entèlektyèlman. Pa egzanp, lè w gen yon pitit fi w, pa toujou montre l ke se gason ki dwe fè tout bagay pou li. Li la tou senpleman se pou l lave, se pou l fè manje, se pou l fè pitit nan kay la. Non, se pa edikasyon sa pou bay pitit ou. Se pou toujou montre pitit ou, li sipoze depann de tèt li. Li ka toujou jwenn yon moun nan vi l k ap avanse avè l yon mari, men premye sa pou l fè a se respekte tèt li. E lè sa a, timoun sa ap devni yon gran bagay demen. Pe enpòt lekòl ou te pase, depi ou menm w ap ede pitit ou, sa ka pèmèt li devni kenpòt sa l vle paske souvan timoun ki avanse nan lavi ou wè lè yo granmoun, se timoun ki te pase nan lise. Se timoun ki te souvan pa t gon gran paran ki te ka mete yo nan yon gran lekòl. Ok, men paran fè meyè de li menm, li ba l sa l ka ba li a, li mete timoun nan. Sa l ka ba li a. Se pou sa m ap mande ou menm espesyalman, manman, pa kite se lè pitit ou gwòs pou di w te wè sa pou li paske l twò cho. Se ou menm ki koz gwòs la fèt la. M deja gen anpil moun k ap gade m ki ka di m non, se pa vre, se pa paran, men se fason w te leve timoun nan. Se fason w leve timoun nan ki koz pitit ou gwòs, ki koz pitit ou pa rive lwen, ki koz pitit ou tonbe nan sa l ye a. Mwen asire w a 100 pou 100, depi timoun nan piti ou t ap leve l, ou te fè l kwè nan edikasyon, ou te fè l kwè nan valè familyal, ou te fè l kwè se travay pou l travay pou l gen kòb, se pa on gason k ap vin ba li l. Lè timoun nan kòmanse antre nan 10, 15 an, pa gen manje nan kay la, ou kòmanse ap plenyen devan l, kòmsi se li k pou ta pote manje. Lè l vin nan 20, 30 an, kay la ap sou reskonsabilite l e li menm lavi l pwal pase mal. Se poutèt sa m ap mande nou, nou menm k ap leve pitit fi, pa kite pitit nou lage nan lari a, se pa sèl pitit fi, ni pitit gason, ni pitit fi, ou menm k ap leve yo. An nou rebat kat la. An nou refè bagay yo. Fè timoun yo gen respè pou Bondye avan tou, pou yo gen respè pou paran yo, pou yo gen respè pou tèt yo. Poutèt sa, ou menm k ap gade videyo sa, mwen di w, kòmanse chanje bagay yo avèk pitit nou. Ou menm ki papa timoun yo, souvan e pa paske w kite a manman pou w kite ansanm avèk timoun yo tou. Ou konnen ou nan kay la, ou se yon poto mitan. Se ou menm ki la pou ede pitit ou. Sispann voye timoun yo al fè sa k pa sa pou pote lajan nan kay la. Paske lè w fè sa, ou p ap grandi yon timoun pou demen. Ou bay pwoblèm ansanm avèk sosyete a. Ou bay pwoblèm avèk moun ki bò lakay ou a paske e ou mete avni timoun sa an danje tou. Se poutèt sa m ap mande w ou menm ki paran k ap gade videyo sa, apati de jodi a ke nou pran konsyans. Ke nou pran konsyans ke timoun yo se avni peyi Dayiti. Si tout jounen ap di peyi Dayiti pa gen avni, peyi Dayiti pa gen avni, se paske nou menm paran nou demisyone. Legliz demisyone, paran demisyone. Pa gen moun k ap veye sou jenès la ankò. Yo di jenès la depwave, men yo di granmoun yo echwe. Nou vle chak moun pran wòl yo nan sosyete a. Chak moun nan fanmi an dwe pran wòl yo pou nou rebat kat la. Demen si Dye ve pou nou ka gen yon lòt sosyete. Pou yo sispann di nou se sosyete de la wont. Pou yo sispann di nou nou se yon pèp. Nou se yon pèp ki pa gen avni. Paske m panse si y ap pran nan mond lan, majorite popilasyon peyi Dayiti se jèn ki konstwi, ki gen plis ke 60 pousan a 70 pousan moun ki pa gen 35 an an Ayiti k ap viv. Se poutèt sa m ap mande w, ou menm k ap gade videyo sa apati de jodi a, al rekonsilye w a pitit fi w. Fè tifi sa zanmi w. Montre tifi sa ke ou renmen l. Paske nan lavi, fòk ou travay avèk pitit ou pou demen. Mwen konnen mwen salye tout moun k ap gade videyo sa, e m di nou mèsi dèske nou gade videyo a. M panse n ap tounen yon lòt pwochèn fwa pou yon nouvèl videyo.